Kite m di w, ki bagay ou di m konsa ke ou pè moun, ou pè sa moun pral di, ou p ap patisipe nan bagay selibatè, ou p ap fè videyo, ou vle pou m fè l pou ou san moun pa konnen. Kite m di w yon bagay. Ou di w p ap fè yon videyo sou selibatè pou di wi mwen selibatè, mwen bezwen yon moun tèl moun, mwen bezwen yon moun wo, mwen bezwen yon moun kout. Pa okipe moun ki ap di w sa. Si moun nan te gen chans, li te jwenn nèg pa l la, te met bag nan dwèt li, depi l te tou piti, di l di mèsi Bondye. Gen anpil fi, gen anpil gason ki vle rankontre avèk yon moun. Se pa rapò a rezo sosyo ki fè yo rankontre. Ou wè menm moun sa w pè a, demen si Dye ve, lè w jwenn yon moun, ou alèz avèk moun sa, w ap byen viv, se li k pral di w felisitasyon. E se menm moun sa tou k ap pale w mal jodi a, ou wont li an, ou pa vle ke l konnen ki jan de aktivite w ap mennen, ki pa ki mwayen w ap chache pou jwenn yon moun met nan vi w. Sa twò bèl lè w gon moun w ap viv ansanm avè l. Sa twò dous lè w gon moun w ap viv avè l ki konnen kiyès ou ye e ou menm ou konnen kiyès li ye. Pa okipe pèsòn k ap fè w pè fè sa ke w vle nan lavi a. Pèsòn k ap fè w pè sa ou vle fè nan lavi a. On sèl moun ki konnen ou konnen l. Ou wè menm moun sa k ap pale w mal, k ap di w ap chache gason sou rezo sosyo a, jounèlman ou jwenn nèg pa w la, li al Ayiti, l ale Sendomeng, l al yon lòt kote, li marye avè w, swiv byen pou wè, l ap kreye yon fo paj pou l vin di w felisitasyon. Epi li menm tou, li gentan ap anplwaye de taktik pou l konnen kijan li pral fè demach pa l tou, fò l jwenn yon nèg pou l met nan vi l. Li pral di, o o, gade ti entèl te la, li jwenn yon nèg nan vi l. E mwen menm kisa m ye? M pa moun, m pa ka jwenn yon moun tou? Se konsa l ap di. Alò, leve pye w, degaje w, pa wont moun pou di, o moun ap konnen m, moun bò lakay mwen ap wè m, mezanmi, o Blenda silvouplè, pa kite moun konnen m. Ou bezwen nèg, ou pale, ou pale. Yo pa janm, yo janm wè bèbè ap pot bagay bay bèbè? Se bon sin li fè? Alò, si menm bèbè ka fè sin li di men sa l vle, se pa ou menm ki gen l'art de parler k pa ka pale. Pa panse de sa moun pral di de ou. Bliye tout moun ki te egziste. Mete tèt ou. Lavi sa se travay pou jwenn sa w bezwen. Se lite pou jwenn sa w bezwen. Tout sa w bezwen an li la avè w. Men fòk ou chache. Si w pa chache l cheri, m garanti w ou lan erè. M garanti w si w pa chache sa w bezwen, li p ap vin jwenn ou ni yon maten, ni yon aprèmidi. Alò se ou menm ki konnen pou degaje w pou jwenn sa w bezwen. Si ou se yon moun ki selibatè, ou se yon moun ki bezwen yon moun, li pa lòt, oke? Li pa lòt ke Blenda. Epi tou, se depi nan tan grann mwen, moun te viv pou satisfè moun. Moun pa viv pou satisfè pèsòn. Paske lè w gen pwoblèm, ou gen pwoblèm pou tèt ou. Avan, mwen te konn viv pou m satisfè sa moun pral di, pou m te satisfè moun. Men kounye a, m pa gen tan pou m viv pou m satisfè pèsòn. Mwen viv pou tèt mwen, pou m satisfè tèt mwen. Yon moun, ou pa ka wè sa m ap fè, pa gade l. Men pa panse mwen viv pou m satisfè moun. Non, m pa gen tan. Epi an palan de sa, tout sa w bezwen, li anba zye w la. Se lite pou li. Ou menm ki gon vye nèg lanmou, kenbe l fèm, pa lage. Aprann de li de jou an jou. Renmen l plis ke jan w te renmen l. Li menm tou l ap vin renmen w. Si w wè, li pa gen sans de reskonsablite lakay li. Aprann li de jou an jou. Yon jou li gen pou l pran konsyans. Pou l di, ah, gad valè tan m t ap pèdi. Gad valè kote m te ka rive ak.